Mesdames et messieurs, la famille, yon gwo bonjou, bonswa pou nou tout, depandamman ki lè e ki kote nou pral tande e gade videyo sa. E m ap di yon gran mèsi a nou chak, e n ap envite w e gade videyo a jiska lafen, jis nou pote bagay pou ou. Gen bagay. Nou deja wè tit videyo a, ki se Tout fanm gen 3 bagay li bezwen nan men yon gason. Kisa yo ye? Pran yon ti tan, epi w ap konn tout sekrè a. Anpil fwa nan relasyon, nou toujou bay relasyon chay pote. Men non, anpil fwa tou pou nou menm gason an ke l ye oubyen fi a. Men nan videyo sa nou pa vin pale de fi yo. Tou senpleman. E nou vin pale de gason yo, kòman pou yo jere yon relasyon e kisa ki enpòtan anndan yon relasyon. 3 bagay sa yo, kisa yo ye? Nou gen premye a ki se lanmou. Nou di lanmou e paske lanmou pi fò ke tout bagay. E avèk moun w ap viv la, e lanmou, lanmou an dwe an siperyorite. Viv avè l la, li dwe santi l alèz. Ou dwe fè l santi l se yon fanm. Ou dwe trete l tankou yon fanm, tankou yon prensès, tankou yon rèn. Paske si ou pa renmen yon moun, li pa enpòtan pou viv avè l. Si ou pa renmen yon moun, nan moman ke w ap viv avè l, moun nan pa janm santi ke l byen. Ni ou menm tou, ou pa janm santi ke w byen ansanm ak moun nan. Paske nou pa renmen. Men si tout fwa ke ou renmen moun nan, ou dwe trete moun nan byen, jis pou moun nan santi l byen. Se pou rezon sa a. Tout fwa ke youn renmen lòt, ebyen w ap trete l byen, jan sa dwe ye. Lanmou, ou dwe fè fanm nan santi ke l se yon, ke w renmen l tout bon. Ou dwe fè l santi enpòtans li. Ou dwe fè l santi kisa l ye, kisa l vo. Ou dwe trete l nòmal jan ou ta dwe trete l. Se pou rezon sa, si ou pa renmen yon moun, vo mye ke ou pa viv avè l. Ou dwe fè moun nan santi ke l byen nan lanmou, ke li anfòm, ke li ap viv. Paske se sa lavi. Viv avèk moun ke w renmen. Mesye, afè e relasyon pou enterè sa, lanmou pou enterè sa. Nou dwe aprann viv ak moun ke nou renmen, ak moun ki gen plas nan kè nou. E anplis, mesye, nou sipoze travay di pou nou pran swen fanmi nou, pou nou pran swen madanm nou, paske se yon devwa li ye pou nou. Men, viv ak yon moun ke ou pa renmen, se pi gwo pwoblèm. Ann eseye evite bagay sa. Viv avèk yon moun pou enterè, relasyon sa, li pa yon relasyon vrèman ki baze sou lanmou. Toutfwa relasyon sa pa baze sou lanmou, l ap kraze kanmenm. Paske lanmou se baz tout bagay. Lanmou se baz yon vrè relasyon. Si se lanmou k ap manifeste, moun nan ap santi l byen pa rapò a jan ke w ap trete l. Viv ak yon moun ou renmen. E m ta swete nou eseye konprann ti pati sa. Lanmou se baz tout relasyon. Ok. Dezyèm pati a ki se, kisa li? Dezyèm pwen an ki se lajan. Ke nou konnen byen ke moun nan bezwen lajan pou fonksyone, bezwen kòb pou fonksyone. Fi a bezwen lajan pou fonksyone. Ou menm antanke mennaj ou, antanke mari l, ou sipoze ba l kòb pou fonksyone. Paske san lajan, e moun nan p ap santi l byen vre. San lajan, relasyon an ap rive nan wout, l ap kraze. Paske menm lè moun nan renmen w, se vre, li ka sipòte anpil e bagay, li ka pase anpil move moman pou ou, se vre. Men gen yon moman k ap rive, toutfwa ke pa gen lajan pou moun nan fonksyone, relasyon an l ap bloke kanmenm nan wout. Twazyèm pwen an, kisa l ye? Ki se konfyans. Konfyans, paske ak moun w ap viv la, ou dwe fè l konfyans, kèlkeswa moun nan. Ou dwe gen konfyans nan relasyon an. Paske tout fwa ke w ap viv ak yon moun, ke ou pa fè l yon ti kras konfyans, relasyon an ap gen pwoblèm. Konsa tou, relasyon sa gen tout chans pou l kraze, paske pa gen konfyans. Men li enpòtan, a kèlkeswa moun w ap viv la, kit se madanm ou, se mari w, ou dwe fè l yon ti kras konfyans kanmenm. Menm lè w pa ka fè l anpil, men w dwe fè l konfyans, paske se mennaj ou li ye, se madanm ou li ye, oubyen se mari w li ye. Dwe gen konfyans nan relasyon, paske san konfyans nan relasyon, relasyon an l ap kraze. Pratike 3 pwen sa yo, nou genyen tout an pratik lakay nou, ke nou trete fi a nòmalman jan nou ta dwe trete l. Èske nou konprann? Tout fwa ke gen lanmou, ap gen respè tou. Ap gen tout lòt bagay yo ap vini aprè. Lanmou pi fò ke tout bagay. E m ap di mèsi a nou chak ki te pran tan nou pou nou te gade videyo sa. E m espere e n ap kwaze tousuit nan yon pwochèn videyo. E n ap pote lòt bagay pou ou. E mèsi anpil. Je vous aime tous.